Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars, crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick. Ouf mezanmi jodi a fè plizyè jou m pa janm tande mennaj mwen an non. Banm eseye rele l pou m wè. Telefòn nan sone li pa pran apèl la. Bondye fè l pran apèl la non paske m wè li pa janm pran apèl la. Chak m rele l li pa janm pran apèl la. Oh, sa va byen? Ah, m pa gen anyen non, se m mèt chita, m chita, m chita. Ou pa gen anyen? Ah, ou konnen m poze men, jis fè w reflechi men, kot manman anndan? Ok, pa gen pwoblèm non sa. Monchè m pa tèlman gen bagay k ap trakase m depase non. Ou sonje sè w la m te di w m ba l moto la menm avè a. Ase m di w sa k pase m pa ka imajine. So, ou konnen lavi a e konsa l ye. Depi w pè pèdi w p ap janm genyen. M pase anpil mizè non. Fi sa menm manman m kòm imilye poutèt fi sa. Tout avwa m. Sa k pase? Ah, monchè m pa ba w manti menn, fi a twonpe m avè yon nèg. Pa nòmal nan kay la non. M rive m jwenn yon nèg enstale l sou gwo kanape. Konn sa m di w la? Se konsa tiye m non menn. Nimewo telefòn tonbe, li di m se yon zanmi l te vin avè l la, bagay. Zanmi an kite yo anndan kay la, fèmen anndan kay la, al achte byè pou t ba li. Kòmsi yon sòt de konminezon. Sa vle di yon fi menm, m pase tout avwa m nan li, fò wè menm manman m pa janm vle jere kòb akoz de fi sa. Ou fè m sezi. Hum an verite m pa ka kwè sa w ap di m la non. Ah sè m ou konnen, men konsa bagay la ye. Pwoblèm ki pase medam yo ensasyab deyò a, yo pa janm kontante yo menm. Mwen sa k nan may mwen nèg sa kòmsi m ta di w li gen l ap chache yon pwen pi wo pou l pase. Men sou wè sa sè m. Ou konn fò w deja, ou konn kiyès fò w ye. M konn ki moun ou ye byen. Ah sè m ou konn sa deja, m p ap ba. M konnen w pral chache vanjans. Pa vre? Ou deja konnen depi n pa manje pa n p ap kaka bwa sè m mezanmi. Men veye kò w tou. Non mèt poze w pa bezwen. Gen moun w ap chache, li pi bandi ke w. Bon mwen menm m pa bandi non. Ou pa bandi? Ou konnen m pa bandi. M gentan konnen, wè depi nan jan m gentan wè w ap chache vanjans. Ah non m p ap fè anyen. Ok, m byen kontan pou ou. Ou wè fanm sa, li ka se li k mete w anba tè anvan lè w. Jis, li p ap tande, li p ap tande, m te tande l ap benyen jis dèyè kòm li te fè tande. Ah ok, pa gen pwoblèm. Mwen, m te ka di w, jis se pa yon sèl fanm ki gen, nou abitye vre, m tande nou ansanm lontan. E ou te panse anpil pou li tou, men, se yon lè k rive pou li fè sa. Jis, men, kijan w wè yo, kisa y di w? Ah, de tout fason, m ap jere, m ap jere tout bagay. Sa k ap, sa k enpeche m manje a m pral enpeche l kaka. E fanm sa m p ap pèdi pou li, m p ap pase. M p ap ka fin gaspiye tout kòb mwen nan yon fanm konsa kounya pou se yon nèg ki pral blaze li, al blome avè l. M pa kwè l t ap fè sa non. Moun nan pa gen manman, l pa gen papa, ak ti sè l. Li pa t ap janm fè sa. Poze w sè m. E ka se zanmi an k koz tout bagay sa yo tou. Mèt poze w. Jis. Poze w, pa gen pwoblèm. Ya, m pa ta vle manman m konn bagay sa menm. Bon manman w pa vle kite l kon. Sa l ye la nou pa vle kite m konnen an menm? Ki kaka w ap fè konsa Lady? Bon w konnen mwen renmen marijuana m bon. Ki bagay ti bagay timoun piti n ap fimen la? Sant lan deranje m mwen, men bòz mwen m ka pran. Bon konnen men. E nou menm genyen la nan moman an la nou toujou pran. Konnen bagay kowona sa a la pa fè. Bagay yo pa fè. Epi dènye fwa m ba nou baz, yo konn nou lè n parèt nan baz mwen bagay gran panpan. Ou konn bagay yo, ou konn bagay yo gon lè pou sa. Moman la e moman kè moun pa kontan. Bagay kowona sa fè tout moun strese. Bon li lè w vin nan baz la kòman nou se konn. Pafwa. On fwa l ye wi. Fò sipòte n tou menm. On fwa l ye, on fwa l ye. Wi. Bonswa. Antre non, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen anfòm sista. Sa fè lontan nou pa wè wi. Sa gen kèk jou depi nou pa wè. Sa gen menm, kòman w ye? Sè m gon zanmi m ki vin la, li vin la ak yon mesye. Li di l ap vini, l al achte yon byè. Li pa janm vini, mennaj mwen an vin parèt. Li wè mesye a chita la sè m, li jwenn telefòn mesye a nan men l, diskisyon pete. Depi lè a m pa janm tande l ankò non. Rele l nan telefòn, li pa janm pran telefòn nan, m pa konn sa m fè. Woy, ki zanmi? Zanmi m nan m te prezante w dènyeman an. Woy! Sa genyen? E pa zanmi, e pa ti fi m tande ki mouri lòtrejou devan kòn Mado a? Sa w di m la? Jan w tande l la. Zanmi m nan wi! Wi. Sa w genyen ou tris konsa? Sa w genyen? Mwen m pa rele l se paske l fè m fache. Li menm tou m wè l pa rele m. M panse se kèk konplo. Epoutan se mouri l mouri. Ooh lavi moun pa anyen sou tè sa non. An, sa vle di ou pa t janm konnen? Non, m pa konn bagay konsa non. M panse w konnen wi. M pa konnen. M panse w te konnen, w ava eskize m pou sezisman an. Non, pa gen pwoblèm non. Ou konnen lavi se konsa. Enben, se yon kote m ta prale, m te pase kote w la, m pa rete non. Enben oke, m te kontan wè w wi. Enben dakò. Dakò, yon pwochèn fwa. Dakò, gen. Lavi sa. M santi sa fè m mal wi, sa touche m anpil. Paske l mouri san l pa malad, san l pa anyen. Sa fon sezisman wi. M pa ko janm sezi konsa. E ou mouche, kòman ou ye la menm? Poze manman, ou konn kijan bagay yo fatige. Kounya menm manje yo fè kite pou ou pa ka vin manje? Ah manman depi maten menm, m pa ba w manti men. Bon apa m wè ou fini menm, sa k pase w? Non m pa gen anyen. Mwen n ap esplike yon bagay nou mete sekrè ladan. Antouka, sa pa gade m. Si se pou mwen, ou mèt mouri. Non manman pa panse bagay sa menm, pa panse bagay sa. Se soti l di l ap soti wi. M soti m pa soti la m bal koze. Kounya li vini kounya l ap soti. Ou gon bagay w ap regle ki serye. Kisa li ye la menm? Ou ka ban m ti kal ladan? Jis anyen manman, ou konnen. La pa la vwa manman la vini. Sè m ap vini. M bal kote pase mi sa ap tann mwen. Lè m vini manman va la. Ok. Veye w wi. Pa gen pwoblèm sa. Ay, tap di akò la menm madanm. M konnen w toujou anvi konnen manman. Konnen, fò m konnen. Paske ti nèg sa mete m prèske fou nan peyi a. Li fè m konfyans pou m pa di w, m ap di w sa li di m lan. Men piga m te di w. Ti rat pa kaka l la lage l nan tou. Tankou w te konnen. Humm koze mande ti chèz. M tande. Ou pa wè depi m wè li fini sou pye. Li poko janm fini. M tande avan yè. La bay kot a fanm lan. Genlè te gon ti sipriz pou fanm nan. Konsa. Fanm nan bay sipriz la anvan. Jis li rive, m tande l wè nèg la chita sou kabann, sou kanape l la. Ak fanm nan. Epi telefòn a nèg la nan men fanm lan, m tande son zanmi ki te pote ba fanm lan. Sa se pou konminezon. E pou konminezon. Sa bon! Sa bon! M te gentan wè ti bagay sa ap lage l nan tou. Sa bon pou pran mwen. Menm si m konnen se manman m ye vre. Sa fè m mal. Franchman, tout sa w di m yo m tande pitit. Men franchman, m pa wè pou ki moun l ap fòse pèdi tèt li la a non. On ti bagay li pa gen ni devan, li pa gen ni dèyè, li tankou se on moun tèt anba devan dèyè. Enben mwen m di sa tou wi, m di kote fanm, pou valè fanm ki gen. Gade on bèl ti nèg li byen kanpe, lè li met ti rad li sanble on moun, lè lè li pran on gagòt. Bon sa sa ye la menm? Ou konnen, ban m di w on ti bagay, ou pa bezwen pè tande. Pito l ap vin on bon gason konnen depi l gon bagay fè tire revanch. Tire revanch? Ok. Li ka tire revanch yo tiye l tou wi. Jis m te di. Ah bon? E sa ka tèt. Antouka, ale non pitit. Antouka m reziye m. JPP, jan l pase l pase. Si l mouri, li mouri. Li chape, biznis pa l. Antouka m ap di matant lan piga li voye yon goud ba li. Pase e kòb li jwenn, m konnen l ap nan tire revanch. Se kòb li jwenn. M ap fè, m ap koupe bounda l. M ap fè li pa janm jwenn yon goud nan men matant li ankò. Sanzave sal la. Yo, kanpe la non bro. M ka ede w? E ou k pou di m sa t genyen, sa t genyen nan men w li ye apa. Ou deja konnen, depi wè m rive nan baz la man, deja konnen èd m bezwen man. Ebyen Lady, fouye misye non man. Sa k cho la menm? Kote janm nèg la vire l non men. Misye vin nan baz mwen konsa menm. Misye pa gen anyen sou li non menm. Ki misyon w gen pou nou la menm? Pale cho, pale cho baz. Bò isi a moun pa rantre jan w panse a bon. Yeah man, ok man, pou byen di w la, m pa ba w manti man, m s on nèg man m pase anpil tray man, konn sa m di w. Chè m Yo, pa vin rakonte nèg istwa w la man, nan vini dwat, sa w bezwen m fè pou ou la. Ebyen ok man, on misyon m bezwen la man, m bezwen moun pou n la pou n egzekite mwen rapid la man. Lajan w prè? Lajan w prè? Oh, pa fè sa, on bòs m ye man, sa m di w la menm ap. Fò m idantifye nou avan moun sa. Banm kòb la anvan monchè, kòb la ki enteresan. Ah kòb la m bezwen avan. Moun nan pa esansyèl non. Pa gen pwoblèm non men sa m di w la tout bagay pa. Banm kòb la anvan, ki bagay w ap di idantifye moun sa w ap pale m la menm. Ba yo kòb yo e bwòs yo ye men depi w vin la se Konbyen sa gen ladan? M pa ba w manti, bon menm mwen m pa kontwole m sèlman met kòb la se e misyon m bezwen akonpli m pa bezwen konn konbyen li ye sa nou pral konnen sa m di w la yon bòs pa kontwole. Gen bagay, gen bagay. Medam, kòm se lakay nou m ye, men sa k antre nan baz la. Ou gen foto moun nan? Ou gen foto l? Ban m, ban m, ban m, ban m wè foto l. Sa w genyen? Pa gen anyen non chè. Ban m wè lady a. Oh. E pa yon show non menn. Pa yon show. Yeah. Gen menm legal lan. Pa gen ankò. Ti pwoblèm wi. Sa l ye ankò? Ah, m pap ka di non, men sa yon ti jan enposib wi. M pa konprann sa w ap di an. Hey lady, m ba nou. Yeah. Ay. Fè ti tann mwen la tande baz. Chapo. Sak gen la m wè tout moun. Sak gen la m wè plis. Lady, sak gen menm? M pap ka touye nèg sa non menn. Ken. M konnen misye menn. M konn misye menn, m pap ka fè, m pap ka, m pap ka, m pap ka akonpli misyon sa menn, chet menn. Ah men menm lè w konnen misye. M te ka fè 5 minutes menn. Men sa n ap fè nan kay sa la menn. Shit man! Kòb sa k gentan tonbe a la, m pat sipoze pèdi l non men. Shit, shit, shit man. M konn misye, m pap ka fann tèt li. Men sa n ap fè nan sa la? M pa konnen mwen, m pap ka al tire l. Si w ka ale, ou mèt ale mwen. Misyon sa Mwen menm deja m ap tchwe l wi. enposib mwen. Paske kòb la fò nou fè l menn. Li pap chalè non, n ap separe kòb la nou de, ou menm pral kill li. Wi, mwen menm m prale paske mwen menm fò m. Respè wi lady. Ah ok. Konn bagay yo deja. Eh medam, dayè kòb la e nan baz nou l tonbe, ou wè sa m di w la, make sure antann nou, pa fè cho, pa fè Bagay sa bri. m gentan pase l depi anlè. Pa gen danje non, mwen m pap bloke. Respè. Lafwa. W ap peze. Chavire non, m kou li. Ok, konsa l ye. Men jan m di w lan, e lè di men kòb la, di m lave menm si latè a se. Misyon sa pa pou mwen. Si w konnen w pa ka fè l, tou di m bay vag men. Ah JPP, ah JPP, on kòb pa ka vin nan baz la menn, epi kounya pou m remèt li l ankò. E misyon m ap ranpli, m ap ranpli misyon, epi m ap gaye sèvèl misye menn. Ok Lady, m kite w wi mwen menm. Ah ok. Gon misyon m pral ranpli la. Ok. Afè ap vin di m bagay, e kòb la. Kounya pou m pa ranpli misyon, men kòb gentan nan men m, m ap gaye kaka, ki kaka sa? Kounya kòb ta vin tonbe nan men m la mesye, pwoblèm deja deyò m gen moun nan pote misyon ban m, gaye kaka, ke m te rekonèt li, sa m pral fè pou li? Gaye a fèt gade nou bay nonm li m te ye la wi. Oh shit! Oh shit!